touye m. M pa pale nan zafè m. M pa pale, m pa pale nan koze moun. Si m pale, y a touye mwen. M pa pale nan koze moun. Malaka! Wi, papa. Vin pale. Si m pale, y a touye mwen. M pa pale nan koze. Chita. Kote Tezen? Li pa la, papa. Tezen pa janm chita lakay. M pa konnen si Tezen ap travay, si l ap leve lou, si l ap leve lejè. Apre sa, ou menm Malaka, e pa se toutouni ou prèske mache nan kay la. Sa e pa rad ki sou mwen la? Ou mèt te mache toutouni, pase bagay sa yo sou w la, manman w pa t ap kite w tolere w mete bagay sa yo. Ok. Ou te genyen 5 an, lè manman w mouri, ou potko rekonèt manman w. Tezen te gen 1 an li menm lè manman l mouri. M fè tout sa m konnen. M pran limilyasyon nan men moun. Pou m leve w pou nan nivo w ye a la. Ou wè kounye a mwen menm m sou baton, m ap tranble, m pa ka mache ankò, m pa ka fè anyen ankò. E degaje w kounye a ou menm pou bay kay la manje paske se ou menm ki jèn fi andedan kay la. Èske w konprann sa? Nan ki jan m pral bay kay la manje a? Ala madam. Bonswa, kòman w ye? Byen. Bèl keksyon, pitit mwen. Bèl keksyon. W ap chèche travay ou fè. Ki jan de travay? Kòm m tande, m tande swadizan w tou renmen. Ou poko janm mennen ti nonm nan ban mwen. Mwen m pale w klè deja. M p ap fin goumen avè w. Lè fini pou m al rete avèk pitit ou pou m gade l ankò. Epi met w atè m ap pale avè w. Si w ap bat mwen se pou di m met ajenou pou kale. Men papa m poko mennen moun nan la, m di w. Epi w gade jan nan klè je m ap gade m konsa. Kounye a, e pou mennen moun nan ban mwen, pou m fè rekonesans avèk li. M tou pale. Tout sa yo mwen t goumen fè yo. Fò w konnen byen sa ke mwen menm mati w. M pa travay ni tè manman w ni tè papa w pou w rive nan wotè w ye a. Ebyen papa m, e pa papa m ou ye? Sa k genyen matmwazèl Lili? Anfòm. M pa wè w kèk tan. Mwen la. M ap fè yon ti mache nan zòn nan epi m fè yon ti chita la. Fè bèl bagay. Ahan, e ou menm, kòman w ye? Poze konnen. Ou konnen akoz de maladi tout moun ret lakay yo. Kòmsi w te konnen pitit. E sa k fè m vin pran yon ti van la, paske gen lontan m pa sòti. Dakò, dakò. Apre sa, kòman tout bagay ye, kòman tout bagay ye pou ou anfòm? Tout bagay pa fin anfòm, paske ou konnen, tanzantan gen moun k ap malad, bagay sa, ou pa konn si w ap enfekte tou, tou sa, ou konprann? Toutotan nan lavi a, w ap pran dè prekosyon, ou pa ka alèz. Wi, li enpòtan sa w fè yo, wi, paske nou menm, si ou kwè nou pa nan plas moun ki malad yo, se yon gras Bondye fè nou. Gras Bondye. Fò nou pridan a sa. Egzakteman. Dakò, dakò. Di m non, ou pa pran nouvèl Malaïka? Pitit Malaïka yo, m gen kèk tan m pa tande l. M pa konnen. Sa k pase menm? Jan w te zanmi avè l tou sa? Li gen yon granmoun pitit, granmoun sa mwen m pa ka gade l, yon granmoun ti bòt li ye, yon granmoun li fin granmoun genlè foli gran fanm li genyen. M pa ka konprann li menm, li anpeche tifi a mache. An palan de manman l? Papa l la. Papa l? Wi, papa l. Ou di e foli fanm li? Wi, li ka gen foli fanm paske madanm li mouri kèk tan. Ok. Li ka foli fanm li gen. Ki fè li anpeche tifi a mache. Mwen m pa ka konprann mesye sa mwen menm. Kisa? Wi, jan w tande a. Men kijan l reyaji avè l menm? Èske li reyaji mal oubyen? Vrèman, paske li pa vle l fè yon pakèt de zanmi, zanmi ki gen lajan, li bezwen. Granmoun lan, granmoun visye, granmoun sa m te ka di, granmoun ki benyen sigarèt pou l fimen. Oh, enben l pap kite tifi a fè vi l. Sa vle di lè l te piti l pa t konn gen zanmi? Ah, alè k ap bay, mwen se mwen menm la, mwen m ta fè stik tiye l sou kabann li mwen menm. M konn sa w ka fè ou menm. Tèt chaje. Nan grenn a granmoun konsa. Granmoun chaje kote w al dè granmoun parèy pou viv. Egzakteman. Lè se tifi a pou viv. Waw. Ebyen fò w toujou ba l konsèy wi. Se nou ki la pou li, nou se zanmi l, nou sipoze ba l konsèy. Mwen konsèy m te ka ba li, kite kay granmoun nan pou l vin jwenn mwen. M gen kote m resevwa l. Mwen menm m pap ba w manti, m pap tèlman rete non paske m gen. Eskize, m konnen w prese, men konsèy sa a pa ba li. Ou pa ka fè l kite kay paran l pou l vin jwenn ou. Kisa w panse paran sa ka ede l? Kisa w panse paran sa ka ede l? Non, n ap eseye fè bagay yon lòt fason. N ap eseye jwenn ansanm a Malaïka, ou konprann? Epi, n ap wè kòman nou ka ede l avèk konsèy nou yo. Men kite kay paran l non. Sa w di a, li enpòtan. Anben, nou pa gen pwoblèm non. Ebyen, m kontan, wi, m kontan. M ap toujou fè yon ti chita la, so. M pa konnen pou lè. Anben, ok, m pa gen pwoblèm, n ap toujou wè. Bon, n ap wè. Ok. Dakò cheri. M pa bo, men e pa tè papa m gen travay. Ok. Ou wè jan m ap swe. Sa vle di kay la li pa gen vantilatè ladan. M pa ka chita m ap pale avè w pou m ap swe konsa. Paske fòk ou menm tou fò w fè yon bagay mete nan kay la. Ti jennonm sa m tande a, fò w fè yon jan pou mennen l vin devan m paske mwen m pa dakò pitit mwen pou l renmen nan lari. Di l pou mwen pou l pa mache avèk de men vid. Paske mwen menm m pa bezwen moun k ap vin kraze vye grenn chèz yo, vye grenn kanape tou fini yo m gen nan kay la. Paske se mwen ki te redi travay fè yo. Enben papa se yon mennaj m di m genyen, se pa yon papa m di m genyen non. Paske se yon mennaj, mennaj la se yon papa ki te fè w, ki te goumen avè w pou mennaj la te ka jwenn ou. Si mennaj la bezwen w fò l kapab grese bouch papa a tou, paske papa a te goumen anpil pou rive kote w ye a. Èske w tande sa ke mwen menm m ap di? Epi m fin pale avè w wi, m pa fè atansyon pou mwen. M pral regle yon ti dosye paske talè sa li menm l ap touye m. M ap tann Teze vini pou m di l menm bagay. W ap bat mwen wi, jan w ap gade, w ap gade, w ap gade magodaje a. Konn lavi a fasil konsa. Mèsi Jezi, travay ouvè papa. Jezi ou gran, retounen pran plas mwen ankò Jezi. Mèsi. Oh! Sa misye genyen lap pale pou kòl la genyen? Ou pa ka pa pale. Travay ouvè. Ah monchè, ou te ya Ou fè 3 mwa san travay. Pou travay ta vin ouvè nan lè sa la, ou pa ta kontan, ou pa ta louwe Bondye. Ou pa ta di Bondye ou la gran menm, yon ti danse ou ta fè, menm yon ti vole ou ta fè baz. Chita, chita, chita nou pale. Sa k regle menm? E ou pako al travay? Monchè, m pako al travay non, jiska prezan m pako al travay non. Monchè, m di Bondye mèsi anpil, travay ouvè baz. Enben, m a di Bondye mèsi tou. Bondye mèsi, pa di mwen sa k gen. Sa k ap fèt? Ou konn bagay yo se konsa wi mesye. Chita, chita, chita. M pa nan baz la menm kounya. Men ou pa ka salye moun kounya se koya byen. Sa k fè w vin ak kach? Ou konn kòman bagay yo ye deja. Sa k fè w vin ak kach nen la? Bagay yo chanje. Se bagay sa k ap toufe nou an wi. Monchè, se maladi a k ap ravaje peyi a konsa. Nou tout konn sa trè byen. Ou wè bagay sa mesye? Kòm wè nou chita, nou pa genyen. Si polis ta bare ansanm avèk nou la mesye, nou pa genyen, n ap gen pwoblèm. Dezyèm sou la blag. Maladi a pa. Nou menm tou salo. Fòk ou pa gen gaz diven. Bagay sa, yo rele kach nen an. Nou sipoze respekte sa. Men sa m di nou menm, fon chita menm. Sa k regle menm, di m non. Enben ou konn ba yo menm, poze men, n ap met may. Sa fè lontan menm. Ah. Yo menn, m tèlman kontan menn, mwen travay vin ouvri menn. Fè moun fè 3 mwa san travay nan peyi a. Kòm m pa bezwen pale pou ou paske m se yon nèg ki p ap travay. E ou menm menm, sa w fè menm? Ah, ki bagay travay misye ap fè? M se yon nèg ki p ap travay, m pa bezwen pale pou ou, m pa bezwen pale pou ou menm, m se yon nèg ki p ap travay. Mesye bagay, lè n ap pale bagay travay sa nan tèt mwen, sa fè lespri m fè m mal anpil mesye. Konprann? Bagay travay sa mwen menm m pa ladann mesye, m pa ladann, ou konnen m pa ladann, m pa nan travay menm. Naldo, ban m di w yon bagay. Epi fò travay wi baz. Wè se zanmi m wi, wè se zanmi m wi, m pa ka ba w move konsèy baz. Se travay. Talè, talè, talè. Pandan se tan ke ou di misye p ap travay la, kòman l fè viv? Ou poko konn Naldo, dat Ronaldo pa konn Ronaldo toujou? Mesye, mesye, an nou koupe diskisyon, mesye. An palan de sa, m gen pawòl pou nou, mesye. Di m non. Mesye, èske nou pa konnen ti demwazèl kase de bò a menm, do kase a? Mwen konèt li. Mwen pa konprann, m pa konprann granmoun sa menm non menm. Moun non ou dil ou gon mennaj, li panse e marye ou marye. Ebyen tou tou pran mennen m al ka nèg la ou fini. M pa gen pwoblèm tande. Sa w genyen? Ti demwazèl tou kase a mesye. Sa k pase w? Li pa vle pale. Demwazèl tou kase a. Jis di l. Ou renmen l? M renmen l, m renmen l. Bon Ronaldo, ou pa ka renmen l, ou pa ka renmen l. Ronaldo p ap travay, a kisa w pral gade fanm nan Naldo? Gade w bagay mesye, kijan? A kisa w pral gade fanm nan? Konnen ou pa konn sa Naldo a. Mwen menm m ap moutre w kiyès ki Naldo a. Ou konnen m gen may menn. Naldo, mwen sa a baz. An, talè, talè, talè. A may ou pral rive sou fanm nan. Ou konn se nèg avèk may m ye mesye. Mwen menm m p ap ba nou manti, mwen menm Mwen menm kase de. Ban m di w yon bagay. Ou wè pitit ton kase de bò sa? Si w pa gen kòb, ou pa antre nan lakou kay ton kase de bò non. Fò w gen lajan nan men w wi. Paske ou wè granmoun sa? Paske de sèl pitit la l genyen. Se yon ti fi ak yon ti gason. Baz m p ap ba w manti pou wè si w pa gen lajan pou bay, ou pa bezwen, ou pa menm bezwen met pou nan. Salon! Pantalon sou tèt, toujou sou tèt moun w ap mache nan lari a la. Ou pa menm bezwen rive. Salon chita. Naldo se nèg a may. Mwen pral moutre w kiyès ki Naldo a mwen di w mwen menm. Mwen menm Naldo mwen pral antre andedan kay ton kase. Kase de bò pa pou pa prese w lakay li a. Pou jan w fonksyone a la, ou pa pral pran tifi a lè fini pou ap lage l nan lari non paske ba yo. Granmoun nan renmen kòb. Mesye m pa ba nou manti mwen menm m ap met may. M pa ba manti. Dja dja ou mèt ale, ou mèt ale. Ou mèt ale. Sa ki dwe genyen, m ap fè nou konnen. Pa gen pwoblèm. Bagay yo gen pou yo fèt. Ok mesye mwen m pa rete, m pral lakay mwen mesye. Degaje nou. Kounya chemizèt ou mache kounya, ou mèt ale, ou mèt ale. Se may k ap mete mesye. Gad pantalon m pou wè. Ou Ou mèt ale. W a ban m nouvèl la. W a ban m nouvèl la apre. Ouf! Pa fasil non mesye pou nèg ki damou. Pa fasil, pa fasil. Fi sa a okipe tout lespri m, tout lespri m. M ap dòmi, tout sa m ap fè men se fi a ki anfas mwen. E fi sa fò m arive marye avè l kanmenm. Fò m arive marye avè l. Men, se pou aksepte fi a aksepte m nan vi l. E manzè, m santi ke l renmen m. M ap fè tout sa k depan de mwen pou m rann manzè erez. M renmen l. Yo, sa k gen la menm? Yo, oh, P.O. sa k gen menm? Anfòm wi, papa. Yo, chita non men, chita non, afè pa m zanmi pa m. Sa k gen papa? Gade ki bagay kowona sa m ba ou menm, sa k gen menm? Poze trankil menn. Sa k gen, sa w ap panse konsa menm? Ah, yo, m oblije panse menn. Sa k pase? Konnen ti kay sa, fò l toujou la pou n kontre tout bilan yo bay menn, paske lè yon nèg ap travay menn, fò w konn bon sa w ap travay deja menn yo. Konnen ti pitit ton kase a menn yo. M renmen l anpil menn. Konprann, m renmen l e m p ap ba w manti, ya nou kòmanse rive lwen nan relasyon an menn. Men, ou konnen lè w renmen yon fi ou vle marye avè l, vle fè vi w avè l. A di menn yo, ou pa ka kenbe bagay la pou nou, nou pa ka kenbe bagay la pou nou de sèlman. Kounye a m vle rive devan paran l, men li di m papa l pa fasil menn. Papa l abitye rale chèz anba mouda nèg deja menn. Konn lage chen dèyè nèg menn, m pa vle sa yo rive m menn. Ou pa blòdè menn, gon fason pou jere bagay yo monchè. Men sa k fè patnè m ou ye menn yo, si w ka ban m yon konsèy, ban m yon konsèy. Ban m di w papa, wè men kòman, men kòman pou w rive devan paran fi sa. Ou menm, Naldo p ap travay, kisa l pral fè frè m sa menm? M sezi wi. Naldo se yon nèg ki p ap janm, ki pa janm met yon jou travay al travay non baz. Naldo mèt te jwenn travay la la baz, se kouche dòmi tout jounen, Naldo pa pral travay non baz. Talè l pral mande rad prete. Mwen m pa nan prete moun rad. Paske m konn misye byen. Lò men depi l konn met de twa jou travay, li deyò li fin deyò. Oh m bezwen yon 2000 goud prete la, m bezwen 500 goud prete la. Lè sa mwen, mwen m travay, mwen depi m travay, ti kòb bò lang ni m ap pase l. Bò lang ni. M ap fè l wè m ap kote l Ou gen menm panse avè m. Gade, pase l bò figi l konsa. Mwen m pa nan prete. Dèt pa remèt, pa prete. Monchè mwen m baz, mwen m pral ale. W ale? Enben sa ka fèt. Mwen ou kite m nan baz la, ou kite m nan baz la. M kite w la pou kò monchè, mwen m ale baz. Enben ale non. N ap pale. M poze m la toujou. Ok, ok. Pa gen pwoblèm. Paske ou konnen nèg lontan sa yo, ti granmoun lontan sa yo, ou konn kòman yo ye menn. Yo renmen ti sik yo, yo renmen ti kafe yo, yo renmen ti tabak yo menn. Èske ou konprann sa m di w la menn? So, ou konn sa pou fè? Chak lè w pral lakay manzè, ou konn sa pou fè? Achte ti tabak, achte ti sik, achte ti bagay epi fè kè granmoun nan kontan menn. Epi konsa, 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 konsa. Yo. Kay pap pou ou. Yo, yo, ou se yo, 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 ou pa ka nou, yo, Sa misye di la, mesye? Sa misye yo pale la, men. Pa fè sa non, men. Bon, ou konn Jezi la, men, ti dam m te avè l la, pa konsa m fè l, pa konsa m pran l, èske w konprann? Kèt, men, yo, Chak lè m al yo, frè, ou se frè m tout tan, men. Yo, chak lè m al anndan ti granmoun nan di konsa, a, pran kay pou ou. Imajine w, sa m fè? Achte ti bagay pote ba li, epi dja sa m pa fè anyen pou li ankò non, men. Yo, yo, se patnè m tout tan. Yo, mèsi anpil, Jezi, mèsi anpil. Ou te fè m jwenn Teyòs patnè m la. Yo, yo, frè, ou pa pèdi sa non, men. Yo, epi patnè m, yo, m pa prete, men. Ban m al reflechi sou sa w di m yo, patnè m. Yo, mèsi anpil, wi, frè m. Bon, m ale, papa.